fanatik yo, bonjou, bonswa. So, non mwen se Frantz Paulin, se yon plezi lefètke mwen rantre ankò nan salon lakay nou, se de chenn Pondit. E jan nou kapab wè a la, sa se banè mwen ke m fèk mete dèyè tèt la, ke studio a kòmanse ap pran shape. So, jodi a, kòm mwen di nou, m ap fè ti entèvyou, akoz de covid 19 la, nou pa kapab jwenn envite yo close bò kote mwen, but akoz de teknoloji a, nou kapab fè l a distans. So, aktyèlman la, se yon plezi ke pou mwen envite Tony Edward, se youn nan konfrè m yo ki lan mouvman. So, lan mouvman ke nou pral pale a. So, m pral envite Tony Edward nan platfòm nan. So, misye lakay li la. So, n ap fè bagay la online nan WhatsApp. So, Tony, kòman w ye? Pa pi mal non, kòman w ye, frè m? Monchè, m anfòm, m ap gade piti piti, men. Ou konprann? So, se yon plezi. W ap salye pou di w. Monchè, se yon plezi lefètke mwen la pou m envite w. Monchè, gras a Duckens, Duck, ki te ban mwen kontak ou. E jan m te di w la, monchè, se yon blessing in disguise ke w ye, paske nou fè yon bon ti tan ap pale, e ke lè m panse ke mwen pral pale avè w pou m te ba w kèk enfòmasyon, bon, m vin end up pran enfòmasyon nan men w, e ke w vin ankouraje mwen pou m te set up platfòm mwen an. So, purpose ke w vini nan show a la, se pou nou pale un peu de ki mouvman ke w pral fè pou kominote ayisyèn nan. Men anvan, Tony, ann pale, ann esplike fanatik k ap gade yo, moun yo, de kiyès ou ye. Egzakteman, Tony, moun ki bò w ye ann Ayiti. Ok, non m se Tony Edouard, e m fèt Leyogàn. Nèg Leyogàn. E m ne Leyogàn, e m fè premye tout 11 an m nan Leyogàn. M te pati a, pandan m gen 11 an, m pral gen 12 an, m te pati. M te antre Ozetazini, New York, Brooklyn, an 89. 89. Ok. Wi. Kidonk la, ou konnen, bagay yo pa t yon ti jan osi fasil pou yon moun ki te fèk vini, yon Ayisyen ki fèk antre nan peyi a laj sa. E jan bagay yo te ye nan peyi a lè sa, bagay yo te yon ti jan di. Pou anpil Ayisyen ki t ap devlope, ki t ap demare, e pa t gen anpil opòtinite. E bon, m di w, bon, m te rete a papa m, papa m te voye chèche mwen. M te avèk papa mwen, m te rete avèk papa mwen an Ayiti. M gen 3 frè. M gen yon gran frè ak 2 ti frè. Ok. E nou degaje nou, nou viv, nou konbat. Ok. Men papa m te vin ale Ayiti. E bon, an Ayiti, bon, li vin mouri. Sof ke donk nou menm nou vin oblije vin leve tèt nou la. So sa vle di ke so far, so far la se nou menm ki leve tèt nou, se nou ki ba tèt nou direksyon. Wi. So bon, Tony, kisa ki fin fè w tonbe lan mouvman sa ke nou pral pale a? Paske se yon platfòm ke ou di m ke ou pral kreye menm jan avèk Netflix, e ke ou gen anpil tan ke w ap travay sou li, ou gentan depanse anpil lajan. So, esplike m egzakteman kisa k pouse w fè mouvman platfòm sa a. Monchè, e se yon bagay ke m ap gade ke m wè ke nou bezwen nan kominote ayisyen an, paske nou ka wè fim ayisyen an ap mouri de jou an jou. Ayisyen pa pwodui ankò, Ayisyen pa fè fim. Kidonk, gen yon pwoblèm, lè m pale avèk kèlke moun, m mande sa k fè ou pa pwodui, yo di m konsa ke se pa gen enterè ladan l, pa gen kòb, yo depanse kòb, yo pa antre kòb, ki vle di la, yo pa jwenn yon jan pou yo monetize, pou yo sa jwenn kòb nan sa y ap fè a. E bon, mwen menm tou, mwen menm, m te konn ap ekri, pafwa m konn ap ekri fim, men m pa t antre nan fim karyè. E m ka di w, mwen gen apeprè 20 tan nan real estate. Ok. Depi m ap fè real estate New York. Sa se job pa mwen. M te loan officer. Apre sa, m vin broker. M vin mortgage banker. Apre sa, la de la, kounye la, kounye a m vin investor. Kounye a m achte kay k ap pèdi, m achte kay kraze, m ranje yo, m revann. Ok. So, kidonk sa se pri m bay. Mwen menm, m toujou gon pasyon paske m toujou renmen biznis. Yon bagay ki pa gen, m pa renmen fè sa moun fè deja, m renmen kreye yon bagay ki pa gen e ki gen bezwen de li. De la, kounye la, mwen vin panse a kreye yon platfòm. Platfòm vin kreye a, mwen gade, m swiv, m etidye Netflix, m etidye Hulu, m etidye Vudu. Gen diferan sit de platfòm ki fè menm bagay la. M vin gade mwen sa k manke, de kisa ke yo pa gen. Lè m gade, m wè ke Caribbean market la, Ayisyen, Jamayiken, yo pa ba yo yon chans pou yo pwodui. Ok. De la, kounye la, mwen menm, mwen kontakte kèlke zanmi ke m te genyen nan kolèj, e m pale de sa avè yo. Yo wè yo menm ke se yon bon ide. Nou gade, nou kòmanse pale sa de jen, jiyè ane pase. Ok. E nou pale de sa, nou chak moun gen yon degre, m gen yon patnè m ki avoka, m gen yon patnè m ki se youn nan IT, l ap travay. So, kidonk de la nou met tèt nou ansanm, nou bati yon platfòm. Ok. Èske platfòm nan gen non ou dimwens nou gentan gen tout? Wi, nou rele platfòm nan The Plug Network. E depi w wè P sa ki nan chapo m nan, se logo konpayi an. Ok. E menm jan Netflix gen N, nou menm nou gen P. Depi w wè P a, se Plug Network li ye. So, kidonk, sa se non platfòm nan. Sa se non platfòm nan. Ok. Non, nèk kesyon ke m ap poze ou, se ke ou di ke w gen plizyè moun ke nou mete tèt nou ansanm. Now, ou konnen ke pou kominote ayisyèn nan, sa k fè ke mwen avè w ke nou te vin antre an kontak, se akoz ke mwen menm m ap bati yon platfòm tou, which is pou konpayi pa m nan, e ke Duc ki fè pati de branch pa w la, Duc te byen avè m, Duc byen avè mwen, epi Duc mete m an kontak avè w, e ke m esplike w de platfòm nan, e ke mwen share ide mwen yo avè w, ki pwoblèm ke mwen konfwonte. Bon, m konnen ke kominote ayisyèn nan yon jan difisil lè w ap kontakte avèk pwodisè ayisyen yo. Se kòman ke ou planifye pou w kapab rekonpanse yo? Paske se youn nan pi gwo pwoblèm ke m te rankontre lè nou mete DVD, I mean, lè nou mete pwodui moun yo nan platfòm nan. Monchè, jan ke m wè l la pou kòmanse a, m wè ke pou nou kòmanse jan pou nou kòmanse a, se pou nou chèche kisa k gen bezwen. Kisa k gen bezwen, gon nouvo era k ap parèt la. E pou gade pou wè social media se nouvo bagay la li ye kounye la nan kilti la. Kidonk, premye bagay la nou prepare yon pwodiksyon konpayi, yon studio, 2 studio nou gen nan Hempstead, nan Long Island. Nou kòmanse pwodui show pa nou. Show avèk atis k ap mennen nan moman an, tankou egzanp, youn nan atis ke nou gen ki avè nou se Annie Alerte, ki se yon mizisyèn ki li chante. De la, nou gen plizyè show ke n ape pwodui avèk, m pa vle bay tout detay de ki show ke n ap fè yo, ke lè yo sòti, men nou gen plizyè, nou gen talk show, nou gen fim ke nou pwodui, nou gen drama show ke nou pwodui. E avèk sa la, ke sa nou pwodui a, nou vin kontanple la sa k te gen deja. Sa k te gen deja kote ke nou vin pa gen chans pou nou wè yo. Tankou gen de fim ayisyen ke m tande pale de yo, m poko ka wè yo. Lè m te yon ti jan pi jèn, m sonje m te gade I Love You Anne. Men kounye la, m tande gen yon dezyèm ki sòti, jiskaprezan m pa konn ki bò pou m ale pou m sa wè li, kisa pou m fè, m pa t wè DVD. Men de la, si te gen yon kote, kote m konnen ke m te ka stream li pou m te ka gade li, m t ap arive gade l. So, kidonk, gen anpil Ayisyen m panse ki pa konnen kote, depi lè bagay DVD a kraze, bootleg, anpil moun pa konn kote pou y al gade fim ayisyen. Bon. So de la, m panse si nou kontanple sa ke nou jwenn yo avèk sa ki te la deja yo, nou pale de pwoblèm ke w di m kote pase a, e m konprann sa, men nou kontakte anpil nan pwodiktè yo, nou negosye yon deal avè yo, e kote ke anpil nan yo dakò, kote yo voye pwodui yo ba nou, epi tou nou menm nou fè kontra avè yo. Ok. Pou nou peye yo, pou montre ke n ap montre l la. So, w ap peye yo based on the views? Ou di mwen si ou just peye yo yon kontra fiks ke ou just ba yo kòb, regardless ke yo... Non, n ap peye yo pa view. E lè nou gade, nou wè lòt konpayi yo, m etidye lòt konpayi yo, konbyen de view pou genyen avan YouTube peye w. E YouTube kounye la kreye yon bagay ke gen de view yo pa peye ou pou li paske li sot nan lòt peyi. Lè sot nan lòt peyi a kounye la, yo brase kòb la. So, li vin yon ti jan konplike. Nou menm la, nou menm, nou antant nou avèk tout moun. Si w gen 100 view, ann mete bagay ou te la deja, ou te gentan montre l yon kote deja, nou peye w 5 santim pa view. Which is something. Which is something, 5 santim pa view a nou ba ou li, nou wè kòm gen de movie ki gen milyon view, nou wè gen de movie ki gen 100 000 view, sa se ou menm, nou menm nou prè nou menm pou nou peye w pa nonb de view ke w genyen yo pou chak fim yo. De la nou bay atis la yon opòtinite pou li sa fè kòb nan sa li, nan sa ke li pwodui a, e an menm tan pou li sa kontinye pwodui. Pwodui. I mean, se youn, Se youn nan pwoblèm sa yo, se ke, kòm mwen te di w, kòm mwen te di w anvan, platfòm nan, it is much needed, paske antanke mwen menm ki kreye platfòm pa m nan, kreye Netflix, e m te di w ke li pa gen okenn pwoblèm pou nou koegziste. Paske lè w ap gade, gen Hulu, gen Netflix, gen Vudu, gen Amazon Prime, gen tout moun ap fè kòb yo, e tout moun prèske ap jwe menm fim yo, epi chak platfòm sa yo kreye pwòp fim pa yo. Konprann? So, nan sans sa, nou pa gen pwoblèm pou nou koegziste. Konprann sa m vle di w la? Now, se ki jan ke ou planifye pou w fè membership ou? Pou membership la, nou sèlman chaje 5 dola, 5 dola US pa mwa. E nou gen apeprè 100 content kounye la, ke nou ap kòmanse. E chak semèn, chak 2 semèn, n ap gen nouvo content ke n ap mete sou sa ke nou gen deja yo. So 5 dola pa mwa, w ap ka gade emisyon yo, diferan emisyon, diferan show, feyton, fim, talk show, nenpòt sa ki enterese w la, n ap genyen li sou platfòm nan, pou nou sa, pou sèlman 5 dola pa mwa, ou ka gade l. Yeah, which is, se prèske menm jan avèk sa ke mwen chaje tou, paske m chaje 4,99 pa mwa. E kòm mwen di nou, se, yeah, e men se basic la anyway. Paske youn nan bagay ke nou vle fè kliyan yo konprann, pa gen anyen k free sou latè. Paske there is a cost ki asosye a nenpòt sa ke w ap fè. Menm lè ke w pa peye l, gon lòt moun ki peye li. Konprann? And lè w ap gade, si nou chaje 5 dola, ki apeprè 60 dola pa ane, pou nou ba w opòtinite pou w jwenn tout bagay sa yo, that's something. Wi. Konprann? Wi. Nou bay kliyan yo espesyal pou ane a, de kote pa nou an, nou ba yo li pou 50 dola. Si moun ap peye ane a avan, nou ba li 50 dola pou ane a. Sa se yon espesyal ke nou mete lè nou ap ouvri a, pou tout kliyan yo. Pou tout kliyan yo nèt. Now, kesyon ke m ap poze ou, èske platfòm nan ou pare pou kliyan k an Ayiti yo? Paske pou an Ayiti, m panse ke yo gen dwa pa gen menm kapabilite pou yo peye menm kòb avèk kliyan k bò isit la, 5 dola pa mwa. Èske gen yon pri espesyal pou moun k ap log in, ou di mwens pou moun k ap anrejistre an Ayiti? Log in Ayiti yo. Pou Ayiti yo, sa ke nou pral fè la, nou tèlman ap pwodui anpil pou Ayiti a, nou gen yon lòt bagay ke nou poko fin negosye, men ke n ap eseye fè la. Bon, m pa konn si m ka pale de li kounye la, se de match foutbòl. Kidonk, de la, nou gen anpil bagay ke n ap pote pou kliyan Ayiti yo, men nou pa gen yon pri espesyal, nou kite l a 5 dola pou kliyan Ayiti a. De sa tou, gen de oditè, oditris ke n ap gen, n ap gen koupon ke nou ka ba yo, kote nou ka ba yo yon mwa gratis pou yo gade, pou yo eseye, pou yo wè, e apre sa, nou ka negosye avè yo. Men, nou pa gen yon pri espesyal, pri a global pou tout kote, se 5 dola e 4,99 menm jan avè ou, e pa mwa, oubyen 50 dola pa ane. Ok, now, pwoblèm ke nou kapab konfwonte e ke m gentan ap panse de li, se ke Ayiti a, menm lè ke anpil nan moun yo pa gen credit card, yo pa gen debit card, yo pa gen mwayen pou yo peye directly lan sistèm nan. Moun nan gen dwa gen cash la, men li pa nesesèman genyen kapabilite pou l peye lan sistèm wè ke ki required credit card, debit card. E se la ke m mande w, èske ou fè yon sòt de backup plan pou kapab jwenn mòd moun sa yo? Nou gen yon bagay ke n ap travay sou la, ke n ap travay, e menm jan ak calling card, yon ti kat ke w grate. Gen de store ke n ap vann, ki ap vann kat sa yo. Kat sa yo, yo ap ba ou mwa membership la. Depi w grate li, l ap ba w pen, yon koupon. W ap mete koupon an nan website la. Epi tou koupon an, e kòmsi la se cash li ye. L ap vin pase pou kliyan an kòm mwa kliyan. So, si kliyan an pa gen credit card, li pa ka pase, se pa grav. Depi li jwenn 5 dola ameriken an, oubyen tou sa ki li ekivalan an ayisyen an, paske kòb la ap monte, m pa konn konbyen li ye kounye a, e li ka ale nan youn nan store ke nou afilye avè yo, la ka Kabinèt Depo se youn nan store yo, nou gen diferan store tou. Li ka ale, l achte yon kat, kat la, e pou pri a, y ap ba li kat la, l ka grate l, l al sou website la, kote l ap anrejistre a, li annik mete kòd la. Kòd la ke l mete a, l ap tou pase. Ok. Now, lòt kesyon ke m ap poze ou, èske ou gon app pou platfòm nan, ou di mwen se through yon address, web address ke n ap rantre? Wi, nou gen app, nou nan Android, nou nan Apple. E menm P a, menm P nou wè nan logo m nan, se menm, se konsa ke n ap wè P a nan app la, mete Plug Network. Nou gen app la pou Apple, Roku, Apple TV, e Fire Stick. Ok. Now, m trè kontan paske sa se yon trè bèl endeavor ke l ye e ke m konnen. And so far, en term of financement, lajan ke w kòmanse gentan depanse san ke w poko menm lanse platfòm nan la. Lan ki barèm ou gentan ye la menm, lan depans ou? Nou depase 100 000. Gentan depase 100 000 dola? Nou depase 100 000 dola ameriken nan fè platfòm nan paske nou gen cloud server ke nou gen, e nou gen prèske pifò zòn kote gen Ayisyen yo. Nou gen prèske gen yon server pou chak zòn yo. Tankou pou Ayiti la, nou gen Florid, Pòtoriko, kouvri Ayiti tou, paske nou gen anpil kliyan k ap soti Ayiti. Nou poko jwenn avèk yon server, yon cloud server dirèkteman anlè Ayiti, men sa k pi close ke nou ka jwenn nan, se Pòtoriko avèk Florid. Nou ap teste li pou nou wè kòman speed la ap ye e avèk Ayiti a. Sa se youn nan bagay ke n ap pretann pou nou wè la, pou nou wè lè moun Ayiti kòmanse ap gade show yo, kòmanse ap upload, si gen ti pwoblèm. Pa neglije fè ti comment sou app la oubyen kote w ap gade l la, pou fè nou konnen si gen ti pwoblèm, si gen bagay pou nou ranje oubyen tou si li slow. N ap teste tout bagay sa yo la nan mwa sa yo, e sa k fè ke nou poko launch app la, paske n ap teste l. Nou nan test mode la pou nou sa gade kòman sa k ap vin fèt. Men, m panse sa bon. Oh yeah, paske youn nan bagay ki genyen se trial and error, paske domèn nan nou new ladan li. E de jou an jou, bagay yo ap chanje, policies yo ap chanje, yon pakèt bann lwa ap vini. So, se navige w ap navige a ba yo. Konprann? Ba yo parèt fasil, men lè w foure men w a la pat, ou wè ke sa w te panse a pa sa l ye. Konprann? Men èske so far, èske w regrèt le fèt ke w te undertake yon si gwo bagay konsa? Non, pa ditou, pa ditou. Pa gen okenn regrè ladan li. Se yon envestisman ke nou fè. E depi w kwè ladan l, ou mèt ale gaz kole, paske se sa w kwè. M toujou, mwen menm m toujou panse ke wi, chak moun gen chemen pa yo, chak moun gen vizyon pa yo. Si gon vizyon ou wè gon bagay ke w te ka reyalize, oubyen ke w kwè ke w ka reyalize li, pa neglije, pa kite moun fè w fè bak. Now, kounye a, sa ke mwen pral mande w la, a se o kòmansman ou fè m konnen ke ou se yon real estate, e ke kounye a la ou achte, ou se yon investor. Now, ou konnen platfòm pa m nan, nou pa konpetitè, paske nou prèske se alike ke nou ye. Non. Paske sa ke mwen menm mwen, sa ke m gentan vin nan tèt mwen la, men menm lè m ap pale, m pale from a producer perspective. Paske tout sa m ap fè se pwodui m pwodui. So, m gentan wè ke èske ou kapab provide kèk content pou mwen nan platfòm pa m nan an term of real estate pou montre Ayisyen egzakteman ki ropes pou yo mache pran kou lè w ap achte kay de kòmansman a la fen, paske ou gentan pase tout step yo ou menm. So, èske n te kapab fè kèk videyo pou sa? Definitivman, nou gen, m gen anpil tan nan real estate la, m wè market la tonbe, m wè l rebati, m wè l tonbe ankò. So, kidonk, m konnen avèk eksperyans, real estate la se eksperyans li ye. Avèk eksperyans ou gen ladann nan, w ap gentan santi kisa k pral vini, kisa k pral fèt pou w prepare pou li. Kidonk, m pa gen okenn pwoblèm, jan m di w la, m destine nenpòt lè ke w vle m, m pa gen pwoblèm a sa. E m prè pou nou pale sou sa, pou nou diskite sou sa. Si w vle mwen edike moun yo sa ke m konnen, m pa gen pwoblèm. M gen plis ke 20 moun ke ki nan ofis mwen an ke m ap aprann fè sa. So, m pa gen okenn pwoblèm a sa. Oh, sa vle di ou gen pwòp ofis ou menm? Wi, nou gen pwòp ofis pa nou tou nan Hempstead tou. Ok, so sa vle di ke ou achte kay, ou flip yo, ou di mwens ke ou achte kay pou moun tou, si moun bezwen yo vini, epi w al montre yo kay. Non, m achte kay, m achte kay yo, mwen ranje yo. Kou mwen fin ranje yo kounye la, mwen, m pi fasil vann yo. M pi fasil vann yo paske pozisyon kenbe a nan New York City, li trè difisil. Sa se yon lòt etap ke m ap di w paske fòk ou konnen kijan. E sa k fè w wè etap lwe kay nan New York kounye la osi difisil. paske New York pa yon landlord. Friendly, li pa friendly. Ah, se yon landlord. Nou se yon landlord. Mwen se yon landlord tou, so therefore m konnen, m konnen, m konnen sa w ap pale a. Ou konprann? Men kounye la, jan m di w la, gen de bagay moun pa konnen, gen moun k ap fè 1 an nan kay ou, l pa peye w, ou pa ka di moun nan anyen. Yeah, yeah, yeah. Donk, li pi fasil, li pi enteresan pou mwen pou m jis ranje yo, m vann yo, ke pou m ta kenbe yo. Gen lòt state mwen kenbe, mwen lwe, men New York se pa youn nan state ke w vrèman ka kenbe konsa. Oh, jan w pale a la, sa vle di ke w gen lisans pou w kapab vann nan lòt state yo tou? Wi, nou gen lisans nan tout 52 eta yo. Nan tout 50 eta yo? Wi. Wow! So sa vle di ke w se yon multi gwo major corporation in sense. N ap travay, nou fè partnership avèk kèlke gwo konpayi, n ap travay. Nou ap, ti pa pa ti pa, n ap rive kote pou n rive a. Oh, sa se enpòtan anpil. Bon, ok, so, show a la, e pa afè kay ke n t ap pale, but se te sa ki te pase nan tèt mwen. Sa se yon lòt epizòd. Yeah, yeah, se yon lòt epizòd, so kòm mwen di ou, m ap pale avè w offline epi pou nou planifye, pou nou fè yon show, sa t ap pi fè sans ke se mwen k kondwi vin jwenn ou, swa w kondwi vin jwenn mwen, pou nou chita epi pou nou etabli, menm si m te ka vin nan ofis ou, epi pou nou fè l. Paske m vin sispèk ke kominote a bezwen enfòmasyon sa yo nan men expert, moun ki deja fè bagay yo. E pa moun ki just ap tatonnen, men moun ki aktyèlman k ap envesti, ki konn bagay yo, ki konn de woop, epi pou nou esplike kominote a, men step ke pou pran pou ka achte kay. Ou konprann sa m vle di w la? Definitivman. Definitivman. Sa se enpòtan. Now, ann nou kite sa sou kote, so ann retounen sou bagay platfòm nan ankò. Now, ki anticipated date ke ou panse ke nou kapab launch platfòm nan? E ki dat ke nou ka launch li? Yeah. M ap panse jen an, kòmansman jen, paske tout mwa me a la se teste n ap teste. Ok. N ap teste pou nou wè. M pa kwè ke m ka teste osi lontan. Mwen menm tou avèk kowona sa ki COVID-19 nan ki genyen an la, tout moun lakay yo. Se pi bon moman pou te ka launch yon app konsa. Paske tout moun lakay yo, tout moun ap gade, tout moun pa sòti, sou ki donk y ap chèche entertainment pou yo gade. So kidonk nou menm n ap pouse men nou pa ka annik sòti konsa pou gen erè. Se sa k ap fè m toujou renmen fè li pou m pa gen complaint. Yeah. Paske gen yon bagay ki rele w fò w teste bugs, si w gen nenpòt pwoblèm, latency, tout bagay sa yo. Paske gen yon pakèt bann lòt jargon ke e lè w nan domèn nan w ap vin konnen yo. Ou konprann sa m vle di w la? Se fò w teste tou lè kod la, lè yon moun rantre kod la, si kod la pa pral distribiye ba lòt moun. Fò w teste tout bagay sa yo, epi fò w teste tou kont moun k ap vini avèk fo kredi kat, tout bagay sa yo ki pou chargeback. Konprann? E se youn nan bagay ki fè ke bankè yo, moun sa yo, yo trè strict. E sa fè ke yo pa vle ke pou mete nenpòt bagay, paske chargeback la se youn nan bagay ke nou menm ki nan endistri a, n ap deal avè l. Ou wè ke moun nan, e pafwa moun nan konn achte bagay la, epi li menm chanje may li, epi li decline kareman, epi li di moun ke li pa t menm achte li. So se tout pwoblèm sa yo ki ke pou nou reyèlman face, epi m kwè ke pou mwa jen, jiyè a, se yon timeline ki feasible pou fè li. Men menm platfòm pa m nan m gentan launch li lontan, paske m pa pase pa menm wout avè w. Ou konprann? Paske m pase pa yon lòt wout, m pase pa yon middleman, men byen ke l ap pran 30 pousan kòt lan bay mwen an, men ou menm nan ou gen plizyè moun avè w. Men pase pa yon platfòm ki, anpil moun panse l fasil pou kreye yon platfòm, li koute anpil kòb. Non. Non, li pa fasil ditou, li trè difisil, e bagay yo fèt pa etap. Premye etap la, se gen yon plan. Dezyèm etap la, se chèche moun ki enterese pou poze la. Paske, avan ke nou rive la, nou pase anpil moun. Fòk ou gen yon moun ki pou pasyone de sa w ap fè a, ki pou pouse l rive. Se pa sa w ap pase moun, w ap pase moun, w ap pase moun, w ap pase moun. Gen de moun se jis kòb la ke yo wè. Ah, ban m kòb la m fè l. Li fè l, li mal fèt, lè fini kounye la moun nan yon ti jan ap ba w atitid ke l pa vle ranje sa l fè a. Ou menm ou konn sa w bezwen. Se kòmsa se yon ide w gen w ap eseye mete an aplikasyon. An vi. Wi. Kidonk li pa osi fasil ke sa e jwenn yon bon enèji, jwenn moun ki avè w, ki pasyone menm jan avè w la, sa vin fè vin pi fasil. Men si w pa jwenn sa tou, li vin osi difisil. Now, si yon moun, se ki website platfòm ou an? Se www. www.the, T H E, plug, P L U J, network, N E T W O R K, .com. O L K. .com. Ok, network. Theplugnetwork.com. Ok. Wi. So, aktyèlman la, si ke yon moun tape la, ale nan website la, la, sa ke n ap wè? L ap wè coming soon nan. Nou pa mete l live paske n ap teste toujou. N ap teste li. Wi, nou pa prale live. M panse dat ke nou mete an jeu, ke nou bay la, se 15 jen. 15 jen. M panse apati de 15 jen, tout moun ka lage, nou ka kòmanse wè sa k gen. E so far, se konbyen pwogram ou konbyen fim ou konbyen DVD, I mean, pa DVD, nan konbyen pwogram ke w gen ladan so far? Lè w ap ouvè, a konbyen pwogram? Nou gen apeprè 100 content deja. 100 content. Ki upload. So, nan content yo, konbyen ladan yo ki pèsonèlman nou menm kreye? Nou gen apeprè 5 la ke nou kreye. Gen 5 nou kreye. Ok. And ou te di m tou ke ou pral bay pwodisè yo yon chans. Ou pral ba nou menm, kankou mwen menm ki vle kankou nan platfòm pa m nan, mwen gen de twa pwogram nan platfòm pa m yo, kankou tout twoubadou m yo, m ta renmen mete l nan platfòm pa w la. Èske se voye pou m voye DVD a ba w, ou di mwen w ap ban mwen yon pwodisè account ke epi pou m kapab upload li dirèkteman nan platfòm ou an? Wi. W ap ouvè account pa ou kòm yon vendor. Oh, kòm yon vendor, ok. W ap ouvè account pa ou kòm yon vendor, epi w ap upload. Sa w ap upload la, w ap mete trailer, w ap upload li. Nou gen moun k ap asiste w pandan w ap upload li la, pandan w ap upload li sou website la, si w gen ti pwoblèm, moun nan ap asiste w avè l 100%, ou ka rele nimewo a, moun nan asiste w. Kou w fin upload li, ou ka ale pou wè konbyen moun ki gade l, konbyen view genyen nan chak upload ke w te fè yo, pou w sa konnen konbyen kòb ke w ap jwenn nan fen mwa a. Ok. Se kòman ke ou fè payment lan? Èske se pa PayPal ou voye kòb la, oswa direct deposit, ou voye yon chèk? E ou di mwen, menm jan nèg yo, èske ou fè li chak 25 dola, ou chak 50 dola, ke moun nan reach, ou chak 100 dola? Non, nou fè payroll la paske ou konnen nou fèk kòmanse, gen de credit card yo ki process yo, yo swiv kòman ke platfòm nan ap dewoule avan ke yo ba w yon òdinè ke kòb la vini dirèkteman. So, kidonk, jan nou fè li, nou fè payment lan sa, nou kòmanse chak moun yo apre 60 jou. Whatever sa ke ou akimile nan 60 jou a, ou jwenn chèk ou ki vin jwenn ou avan 60 jou a. So, ant 30 a 60 jou, se lè sa ke ou jwenn chèk la, paske credit card konpayi an ke nou jwenn nan, dèske nou fèk kòmanse yon platfòm konsa, yo pran prèske 2 semèn avan ke yo Yo process. Voye kòb la bay konpayi an. So, kidonk, de la, kounye la, n ap gen at least yon 30 jou, ant 30 a 45 jou, m panse moun ap kòmanse jwenn payment li. Men apre sa, sa ap vin diminye. W ap fè menm process avèk YouTube. YouTube pran apeprè 30 jou tou. Konprann? Whatever kòb ke w kreye nan YouTube la, ou gen yon mwa k anba, epi kounye a la, pandan ke w ap fè kòb, epi YouTube voye vin peye w. Yeah, prèske menm bagay. Menm bagay. Menm bagay. Paske akoz de chargeback, paske ou pa ka voye peye yon moun, epi ke nan fen mwa, epi pou moun nan vini retounen, epi l pote kòb la tounen. I mean, l mande kòb li back. Yeah. I mean, Tony Edouard, monchè, mwen swete ou anpil kouraj, epi m swete ou pou pa dekouraje, paske antanke yon, pa konpetitè, tankou yon moun ki nan menm domèn nan avè w, ki gen pwòp platfòm pa li. E kòm mwen di w, nou soti an Ayiti avèk yon mantalite wè ke lefèt ke se ou k genyen li, moun pa dwe genyen l. E poutan, the more people gen platfòm sa, se pi bon l ap bon pou kominote a, paske kounye a moun yo ap vin kòmanse abitye avèk ide sa, wè ke yo gen dwa al online e ke yo gen dwa stream. Paske nesesèman, men menm pèsonèlman, m gen account Hulu, m gen account Netflix, m gen account Amazon Prime. Sa vle di ke m gen tou lè 3 account yo e m gen HBO Plus tou. Le pourquoi? Paske chak genyen yon pwogram ki orijinèl avèk Netflix, avèk Amazon, ke sa ke m pral gade nan Netflix la, m p ap wè l nan Amazon. Sa m ap gade nan Amazon nan, m p ap pral wè l nan Netflix. So, m oblije gen tout account sa yo. Ou konprann sa m vle di w la? So, se menm bagay la, sa vle di ke nan platfòm pa m nan, mwen gen show ke m pral kreye, m gen fim ke m pral kreye, k ap nesesèman k ap run nan platfòm pa m nan, ke ki pa pral nan pa w la. E ou gen show ki ap kreye nan platfòm pa w la, ki pa nesesèman ki pral run nan pa m nan. Sa vle di ke yon Ayisyen ap oblije peye 10 dola pa mwa, 5 dola pou mwen, 5 dola pou ou, pou yo gade. And then yo p ap pèdi anyen. Epi gen de fwa n ap entèkonekte. Sa w panse? Non, e sa l ye, e sa l ye. Se youn ede lòt. Si nou kenbe kòb la nan kominote ayisyen an, m panse ke wi, ke n ap chanje. Mantalite nou ap chanje, e n ap fè plis de kote pa nou. Yeah. Monchè, kòm mwen di ou, m pa ka ret tann pou platfòm pa w la soti. And then, ou pral gade, m ap voye link platfòm pa m nan ba ou, ou pral gade li. E ke pita, ou di mwens demen, ou pral rele mwen epi pou nou fin planifye bagay sa yo. Epi pandan w ap gade platfòm mwen, ou kapab wè show ke m genyen yo, kisa k enterese yo pou fè m konnen, pou m ka prepare pou lè ke platfòm pa w la ouvè, pou m kapab load yo nan pa w la. E monchè, m swete w anpil siksè, man, paske jan mwen di w la, fason ke ou pral bay Rumination yo, monchè, definitivman, m avè w, man. M avè w. Monchè, m pral pwodui pou ou menm, man. Konprann? Wi, wi. Bon. Mèsi anpil, mèsi anpil pou sa. Bon, monchè, kòm mwen di w, nou gen prèske 30 minit la depi n ap pale, so se te yon plezi ke nou, mwen parèt nan kominote a. Èske w gen yon dènye pawòl ankò? Depi moun a moun, depi gon konvèsasyon enteresan k ap fèt, nou, lè a pase sou nou. Oh, lè a pase, lè a pase. Bon, definitivman palan, ou konnen ke mwen, kòman dirèj, panse avèk fanatik mwen ki Ayiti, ki lòt kote, ki pa gen anpil bandwidth. So, li m pa vle fè show a pou ki depase 30 or 35 minit. Paske si w fè l 40, 50 minit, li vin nou tounen yon pwoblèm pou yo. Sa fè m toujou kenbe l kout. Men Tony, se te yon plezi. Le fèt ke ou te akòde mwen ti chans sa pou m te kapab pale avè w. Ou konprann? E ke ou vini la, ou pran yon ti tan pou kapab vin chita la lan WhatsApp la pou nou pale. E definitivman, nou pral kenbe kontak. Ou konprann? And then m ap make sure ke bagay yo fèt. Èske w gen yon dènye mo pou w di kominote a, moun k ap gade w yo? Bon, n ap di oditè yo ke kenbe la, e lè network la sòti, nou mèt subscribe, swiv nou, ba nou kritik, s'il le faut, paske nou renmen sa pou nou sa fè l pi byen, fè l pi bon pou nou. Network la se pa nou l ye, e m garanti ou ke n ap eseye chanje endistri fim ayisyen an. Ok. All right, so se te Tony Edouard, se te yon jèn gason de 42 zan ki nan kominote ayisyèn nan, ki yon real estate, e kounye a la ki pral vin yon pwodisè, ki pral vin yon platfòm, yon platfòmè, menm jan avè mwen, konprann di w, ke nou pral voye monte, e ke kounye a so far, kominote a, nou gen 2 platfòm nan kominote a, creolenetflix.com avèk theplugnetwork.com ki pral provide yon platfòm pou tout pwodisè ayisyen yo. Nenpòt lan nou ke n chwazi, we will be welcome. Again, Tony, monchè, se te yon plezi, man. All right? So, bye bye, à la prochaine, man. Ok, man. Ok, normal. Ok, mèsi. Ok, take care. Pa gen pwoblèm. Ok, bye. Bon, jan nou wè kominote a, se te Tony Edouard ke m te gen yon chans pou m te fè yon ti entèvyou avè l nan WhatsApp. Paske so far la, akoz de COVID-19 nan, nou oblije fè bagay yo online kounye a la, se sa ki rele remote interview. Ou konprann? And so far, m ap tweak sistèm nan pou m make sure ke entèvyou ka soti clean, ka soti clear and crispy pou vwa bagay sa yo. So, si nou wè ti pwoblèm ladan yo, pran yon ti pasyans avè mwen paske m ap gade bagay yo epi m ap tweak yo de jou an jou pou jiskaske m kapab fè yon entèvyou pafè, remote interview. So, se te Tony Edouard e ke eleman sa ke mwen vin pote la pou m te ka fè entèvyou avè li e ke m te reyèlman enterese e apwopo de Plug Network la. E jan nou kapab wè a la, mwen gen pwòp network pa m tou, which is creolenetflix.com, ke m lanse 2 jou de sela. And again, so far la, m gentan gen apeprè 20 subscriber ladan li, e ke lan 2 jou, m gentan gen 20 subscriber. So, anpil moun ki fanatik mwen, ki k ap gade m depi lontan, konprann, e ke a mon grand étonnement, mwen vin reyalize ke depi 1995 m ap pwodui, e ke lè m ale lan achiv mwen, lè m ale lan hard drive mwen, m wè ke m gen anpil, anpil materyèl. Matter of fact, so far la, lan platfòm nan, m gentan gen 100 pwogram ki lan platfòm nan, e m gen nenpòt la 100 ankò k chita la, m poko menm load, e ke m ap pran tan m pou m load yo. So, epi mwen pou m pwodui ankò, e m gen fim pou m pwodui, m gen dokimantè pou m pwodui, epi tou, m pral make sure ke lè gen bal, m pral choute yo, epi gen anpil lòt ti enfòmasyon ke m pral provide, epi m gen bagay educational ke m pral fè tou, ankou pou mwen, m pou pale avèk doktè, m pou pale avèk nurse k ap fè review pou nurse yo. M gen doktè Vladimir ki fè review pou doktè yo, ki pral chache, ki pou pran tès. Epi Tony la, jan w wè a, m ap pale avè l, ke se yon real estate li, yon envestè. E m gen pou m pale avèk Tony la, pou m wè ke si Tony te kapab fè yon de sesyon avè mwen, kòman pou l montre kominote a, si yon moun bezwen achte yon kay, si yon moun gen yon kay, kòman pou ka refinance li, si w bezwen flip kay la, si w bezwen antre nan biznis vann kay real estate, kisa ke pou fè. So, se mòd bagay sa yo. So, platfòm sa, se pa yon platfòm senpleman m ap mete fim, se yon platfòm ki la pou edike nou nan kominote a, ki pou fè nou konnen egzakteman, bisa ke m ap entertain nou, but m ap edike nou, ap gen dokimantè, gen yon dal bann bagay. E platfòm nan se pa yon platfòm sèlman pou mwen, e nou menm tou ki nan kominote a, ki gen talan, ki gen yon bagay ke nou vle pote pou kominote a, please, number ou wè k parèt la, rele li. Rele mwen nan 718 280 81 20, rele mwen pou bagay. Epi si nou enterese tou pou nou fè entèvyou jan w wè m sot fè avèk Tony an la, si n gen yon bagay konsekan ke nou bezwen pote pou kominote a kapab tande nou. Epi guest, nou kapab rele mwen lan WhatsApp ke mwen fè entèvyou yo, se 848 459 74 56. Sa a se number, se si nou rele m ladan li, se WhatsApp number mwen pou m kapab fè entèvyou. E pafwa si n rele m nan number sa a, si w wè m pa pick up, just kite mesaj epi m ap get back to nou, epi pou m kapab planifye kilè ke entèvyou a ka fèt. Paske anvan m fè entèvyou a, m ap fè yon ti pale avè w anvan pou m konnen ke sa ke w pral pote nan platfòm nan, èske l ap beneficial pou kominote a k ap gade w la. Konprann? Kòm mwen di nou, se l'un aider l'autre, paske edikasyon, provide enfòmasyon, se youn nan kle ki kapab ede Ayiti avanse. Paske gen anpil misinfòmasyon k ap pase nan kominote a, gen anpil bagay ke moun yo pa konnen, e ke devwa m, djòb mwen, se pou m make sure ke sa ke m ap mete nan platfòm mwen an, se pa pou l desann pèp ayisyen an, se pou l kapab leve pèp ayisyen an. Konprann? E poutèt sa ke mwen make sure ke mwen trè trè careful nenpòt sa ke m pral lage nan platfòm nan. So, anpil moun nou panse ke m te pral mete anpil fim, non m pa pral pran fim ayisyen m lage konsa. M ap make sure ke mwen gen kontak avèk pwodisè yo anvan ke m mete fim yo. Si ke yon moun ou te kapab wè fim ou nan platfòm mwen an, se pa erè pandan ke m ap load inbox e ke fim nan tonbe. Men le fait ke mwen peye pou mwen load li, then m pa ka etire l konsa, e m tou kite l ale. Then si nou te kapab wè fim nou nan platfòm mwen an la, at least m kwè m gen 2 or 3 fim ki nan platfòm nan, ki pa pa m. So nou gen dwa rele mwen nan 7 18 84 81 20, then pou m kapab negosye avè nou, e ke si ke nou pa kapab get to understanding, then m ap down li. Men apre sa, m pa pral mete ankenn lòt fim san ke m pa genyen explicit otorizasyon de pwodisè fim nan, e ke pou m gen fè yon agreement, e ke pou bagay siyen nòmalman, then pou m konnen ke egzakteman konbyen kòb ke l ap resevwa lè ke fim ni pase. Paske nan platfòm nan, depi fim nan generate views, li generate lajan, depi m ale nan analytic breakdown yo, m ap wè egzakteman konbyen kòb ke fim sa a provide. Konprann? So, kòm mwen di nou, gen yon dat bann bagay m pa bezwen esplike la, ke si yon moun enterese, just rele m e ke m ap esplike nou plis an detay. So, please, subscribe. Subscribe nan platfòm mwen an, men link lan la, se ale subscribe, se 5 dola pa mwa li ye, 4,99. Konprann? Sibskripsyon an reyèlman enpòtan, paske se sa k ap pèmèt mwen vwayaje, ale an Ayiti, hire moun, achte ekipman, epi pou m ap pote materyèl pou nou. Paske youn nan bagay ki genyen twa ka nan pwodiksyon sa ke m ap fè yo, nan YouTube, m gon chanèl nan YouTube, m p ap ka mete tout nan YouTube, m kapab mete yon ti synopsis, yon ti review, ou di mwens yon ti trailer, m ka pale de fim nan, m ka pale de pwogram nan, nan YouTube, men m pa pral mete tout nan YouTube paske tout pwodui ke m fè kounye a la, de Polens Production, se nan platfòm mwen ke y ap wè li, ou di mwens nan platfòm de Plug Network la ke w ap wè li. Se nan de platfòm sa yo ke w ap wè pwodui m from now on. YouTube, se just yon advertising platform ke l pral ye pou mwen, k ap advertise de Plug Network and then creolenetflix.com. Konprann? So, si yon moun ou gen subscribe nan YouTube, nan channel mwen an, please, m konsidere nou pou n ale nan platfòm sa pou nou subscribe. Paske vrèman, tout bagay mwen yo, se nan creolenetflix.com ke nou pral jwenn yo, konprann, se la ke l ye. E kòm mwen di nou, mezanmi, se te yon plezi. Se aktyèlman la, m gentan lan 36 minit, pral nan 40 minit, e ke m pa te rete anpil. So, se te yon plezi ankò, le fèt ke nou te akòde m odyans nan salon lakay nou. Please, pa bliye pou nou subscribe lan channel la, pou nou sipòte platfòm nan. Konprann, m bezwen nou. M bezwen nou pou nou sipòte, pou nou kapab ede mwen, pou m kapab pwodui. Paske kòm mwen di nou, m gen kamera, m gen tripod, m gen microphone, m gen ekipman la, m ready and body able e m vle ale la. A la minit ke COVID-19 nan, tout bagay retounen an plas yo la, m prale one pou m kouri la pou m kòmanse pwodui. Konprann? M pa di m pral mete yon fim chak mwa deyò, but chak 3 mwa, m ap wè si m te ka mete yon bagay deyò ki konsekan e m gen an pou pale avèk plizyè moun an Ayiti, konprann, ki la k ap pwodui pou mwen tou, k ap voye materyèl pou mwen pou platfòm nan. Mezanmi, ankouraje mwen, sipòte mwen, an nou get it work, guys. Konprann? So, se de platfòm sa yo la ki la pou kominote a. Epi si n ap pwodui tou, at least kounye a nou gen yon chans, nou gen yon espwa ke at least kounye a la nou mwen n ap pwodui, nou p ap pwodui an ven. E kòm mwen di nou, YouTube bay ti kòb se vre, men YouTube pa ba nou sa ke nou reyèlman deserve la. Konprann? So, m gen pou m fè yon lòt show ankò sou sa pou m esplike plis an detay. Ok, bye bye, à la prochaine.